M ap resalye n yon lòt fwa ankò. Bagay m bezwen mande n kòman n ye, m gentan santi n pa anfòm, m gentan konnen n pa anfòm. Paske gen anpil machann ki te gentan achte bagay yo, bagay yo ap gate. M ap swiv, gen moun ki menm fè videyo voye pou mwen, menm ke pwoblèm nan pa rezoud, m pral oblije fè deklarasyon sa pou moun yo ka pase. Menm ke pwoblèm yo pa rezoud. Men, kantite moun ki te konn ap mouri Matisan, dènye jou sa yo, m mèt di l mwens. Paske pil moun te konn ap mouri nan machin, pil moun te konn ap mouri nan machin, moun ap mouri atè. Kounye a, moun nan machin yo pa mouri, se moun atè yo, moun k ap pase a pye yo k mouri. Sa k fè m di sa, paske cha a, depi l pase, e bal li voye. Depi cha a pase, li wè gwoup, li wè pil moun nan, li voye bal, li tiye yo. Cha sa tèlman bay mò lan jou yo la, li pa jwenn machin pou l tire sou yo. Oke. Li fè mò, li pase devan vilaj, li fè mò, li pase devan lòt zòn, li fè mò, l ap tiye malere. Pandan Izo anndan kwen an la, Izo chita sou dodin li, l ap dodine. Grapyay yo ap tiye inosan. Grapyay sal yo. Y ap tiye inosan melanje ak baz bandi grapyay, grapyay sal parèy yo. Eskize pou, e pa betiz. Men eskize kanmenm. Sa pa betiz. Tout moun konn sa lè m di grapyay sal, mo sal la. Ok. Yeah. M p ap di pi gwo bagay, paske gen de sou bay vwèj la pral woule. Paske gen timoun k ap tande tou, pou pa tande yon seri de mo. E Leta, konsèy m ap ba w, pran reskonsablite w. Pran reskonsablite w. Avan yè la, nou klouwe yon nèg sou kwa. Lè m di n klouwe yon nèg sou kwa. E nèg lapli yo klouwe yon nèg nan yon mi, a yon bal. Nèg Tibwa, tout manch long nan kou l. Cha a gouye. Cha al dèyè grapyay parèy li yo nan Tibwa. L gouye pou l gad si l ka pran mò ansanm a zam nan. Li pa kapab. Enben, nèg Tibwa, yo boule mò ansanm a zam yo. Mò yo pou yo, wi. Enben, nou pran zam nan tout sa. Nou pran zam nan tout sa. Si m pa t di bloke la, si m pa t di moun yo pa pase la, t ap gen difikilte pou nou ta pran zam sa. Te gen plizyè mò la. Pil polisye pran bal Kafou. M tande yo di gon Pitè, yon sèten de kouzen Kris la. M pa konn nèg sa yo non. Ki grapyay sa yo? Ti grapyay sal sa yo, m pa konnen yo non. Dèyè gen Mikmik, gen Kisa, gen Stanley, gen, ah, gen non yo. M pa ka kenbe non chen nan tèt mwen. Men, nou mèt poze nou. Leta, si ou pa chache pran kontwòl blende w, mwen menm m pa di Izo deja pou mwen, pou wè Izo ou pa tande pou Izo. Izo gen zam ilegal nan men l. Ou jwenn Izo, vide l atè. Ou jwenn yon lòt gwoup gang k ap goumen ansanm avè l, vide l atè. An kounye a w jwenn lòt nèg, lòt la, ou fè l moute blende pou l vin tire sou Izo? En en. Pwoblèm nan p ap rezoud si se konsa. Epi, depi n pa chache gen kontwòl cha nou yo. Mwen fè mwen menm, mwen menm m p ap pale pawòl tafya. Sa m pa ka fè, m p ap di m ka fè l. Ou wè, an mwen, m te fè deklarasyon an lendi. Jodi lendi fè 8 jou. Ok, moun yo pa pase. Alò, ou wè m nèk di moun yo pa pase, ok, tèl bagay, tèl bagay, ou wè moun yo pa pase. Si e nou k te pale, yo pa t ap tande nou, paske n pa gen ri a non. Nou pa gen ri a non, monchè. E pa paske m gen zam lan men m pou bon jou m pa laverite. Paske m gen zam lan men m, an pou m gen zam lan men m, lè m di wi, e 8. E doub pwoblèm ou gen la, e? La w pa bon menm non. Ok. Depi n pa ka pran reskonsablite nou. Pou nou gen kontwòl blende nou yo, nou pa bezwen, nou, bon, kòm pèp la ka leve nan bouda nou tou, ou wè l fè 8 jou bloke, nou gentan la pou 2022, pou 2023. M tou di n sa. Pran reskonsablite chèf nou. W ap wè gwo kolonn blende e pase vin tire bal, blende yo konn vin nan Matisan la. Dènyèman la, tout yè, blende yo vin nan Matisan la, chak lè yo pran bwa, yo pran frèt kach, sa grès ap sot nan bouda yo, yo voup, yo kouri, yo sot depi Matisan y ap tire bal, y ap touye moun. Rive, chak gouf moun yo jwenn e bal. Manti, bon Izo chita l ap dodine, kachimbo l nan men l, siga l nan men l, bagay, l ap bwè. Ou pa vin nan bouda l e moun k ap pase sou lari w ap vin tire. Manti, lach. Ay, lach li ye. Yon gwoup gang gen 3 blende, 2 3 blende nan men w. Ou gen blende k ap ba w ranfò. Pandan bab mwen sot la rive atè kòm Pè Noël, ou pa ka rache yon branch. Non monchè, e fè m vole. E lach nou ye. Bagay. Bann nèg pa goumen, pa goumen. Pou sa m di pèp la, gen eskize devan m. Lòt fwa. Paske sa k pase a pa fòt nou, se pou nou bon. Bon, banm poze m kesyon sa. Avan.